Nou salye w nan non Jezi, frè m avèk sè m yo, an Ayiti e partou le mond. E byenveni su chanèl lan avèk Apôtre Vladimir, kote nou pote de pwofesi. An nou di mezanmi se pa pwofesi ankò, se konfimasyon ke Bondye ap bay. E pa pran bagay sa yo a la lejè. On papa disipline pitit ke li renmen. Ebyen, Bondye voye anpil pwofèt pou pale nou, n ap kite Satan andisi kè nou. Ebyen, nou mande w tanpri, louvri zòrèy ou pou tande sa Letènèl gen pou l di avèk nou menm. E nou mande w tanpri pataje e abòne avèk chanèl sa e kòmante. Bondye beni w. Lapè e lagras Bondye ansanm avèk ou. E jodi a, si nou ta vle bay yon sijè, nou t ap pale de pwofesi. Bon, tout zanmi m yo, tout frè m, tout sè m yo k ap koute, m konn fè travay sa an fransè, men jodi a, e mwen jwenn lòd nan men chèf mwen, nan men mèt mwen, Seyè Jezikri, gran otorite a, pi gran, e olye ou jwenn kòmantè ke m konn fè yo, lekti ke m konn fè yo, enben, sa w pral jwenn jodi a, se kèk pwofesi Senyè a mande m pou m bay. E l mande m pou m bay yo, li chanje kab travay la nan men mwen. Gen pwovèb ayisyen an ki di, Sa mèt la mande, se sa, sa bòs la mande, se sa ouvriye a fè. Enben, Jezi te gentan di sèvitè a pa pi gran pase mèt li, ni apot la pa pi gran ke moun ki voye l la. Bondye beni w, Bondye gade w, Bondye fòtifye w, ke Bondye ankouraje w, malgre difikilte, malgre jan siy tan an ye. Enben, men kèk pwofesi Senyè a mande m pou m bay. Enben, m ap bay yo. M tande anpil pwofesi, mwen gade anpil videyo. E lè m konsilte l, li di mwen anpil pwofesi sa yo, anpil ladan yo, se li k voye yo, yo vrè. Paske lò l pral aji, li toujou avèti moun. Men, se pou pwofèt ak pwofetès k ap pwofetize yo fè atansyon pou pawòl yo di a, pou konduit yo, konpòteman yo koresponn a pawòl y ap anonse a. Se sa m jwenn, men tan li make danje vrèman. Enben, nan lekti ke Senyè a ban mwen pou pwofesi yo, li ban mwen Ezekyèl chapit 8. Ezekyèl chapit 8, tout chapit la nèt, men vèsè l apiye sou li yo, se vèsè 4, vèsè 6, vèsè 8, vèsè 11. Vèsè sa yo sitou pale de idolatri, pakèt zidòl ke chèf Izrayèl yo, gwo zotobre Izrayèl yo, tout pandan yo t ap vin nan tanp Bondye, yo t ap pran pòz y ap adore Bondye, enben se tout bann bèt sa yo yo te konn ap adore an menm tan anndan lakay yo. E menm lan tanp Bondye a, yo te mete yon stati, yon zidòl ki te rele zidòl jalouzi. Nan Ezayi 28, dezyèm lekti li bay, Ezayi 28, tout chapit la, men l fè m mete aksan sou vèsè 1, vèsè 3, vèsè 7, vèsè 8, vèsè 13, kote li fè konnen ke pawòl li ap règ sou règ, prensip sou prensip, e l di ke sou tab chèf Izrayèl yo, sitou sou tab pwofèt avèk tab prèt yo, sètadi pastè yo, moun k ap anseye lapawòl la, e pa mwen ki di ekspresyon an non, w pral li l w ap wè, se vomisman l wè sou tab yo, vomisman movèzodè. Mezanmi, Bib la gen de lè li rèd, en! Gen de lè li rèd. Enben, nan Pwovèb chapit premye, vèsè 24 jis nan vèsè 33, se dènye pasaj li ban mwen an, li di, Piske tout jan Bondye voye pale yo, yo pa tande. Bondye di, Moun sa yo se yon bann moun move fwa yo ye. Yo gen move fwa. E li pral montre yo sa li peze. E dirijan ayisyen yo avèk moun ki gen pouvwa, ki gen mwayen nan men yo nan peyi Dayiti, Pi gwo majorite a se moun movèz fwa yo ye, li pral montre yo sa li peze. Nan Ezekyèl 8 la, daprè jan l eksplikasyon l ban m lò m fin li tout vèsè yo, li fè konnen ke moun nan peyi Izrayèl yo te konn fè foto mabouya, zandolit, ak yon bann lòt bèt kache anndan kay yo, alò yo konnen se pawòl la sèlman k ta dwe ekri, ni nan mi kay yo, ni nan men yo, ni sou rad yo. Enben, li di, nan legliz katolik, nan peristil, nan lòj franmason ak rozikrisyen, avèk Iliminati, epi nan bwat ogatwa ke anpil moun gen lakay yo k ap sèvi dyab, menm pastè gen bwat ogatwa an kachèt, li di sa. Li di tout bagay sa yo, se bann zidòl, bann bagay ki gen move odè devan l, devan nen l, e bagay sa yo, yo plonje peyi a nan yon pakèt move zak, anpil san vèse. Nan Ezayi 28, vèsè 1, 3, l fè konnen tab pwofèt yo avèk prèt yo genyen vomisman, movèz odè. Mande padon wi, paske mo a se pa mwen ki di l. Se nan Bib la li bay li. E aprè, Letènèl di, e y ap pase tèt yo nan betiz. Tèlman yo chita y ap fè sa ki mal, epi yo panse m pa wè yo. Enben, mwen menm, Letènèl, Bondye vivan, m ap montre yo devan pawòl mwen, m pa konn nan griyen dan. Donk, an gwo, se konsa li te ban m pasaj yo e li te ban m eksplikasyon an. Yè, ki te 27 la ak jodi a 28, yè, pandan ke m kouche m ap jene, li di m konsa vil Gonayiv gen pou l resevwa dlo ankò, gwo dlo. Epi l di m kòmanse, m ap fini. E kounye an, se konsa l di m sa. Li di pousyè nou wè ki soti nan dezè Sara a ki nan kontinan afriken an, se yon ti cho l ap bay Ayisyen yo pou li montre Ayisyen yo kouman maladi, epidemi ak tout yon bann latriye soufrans gen pou soti nan tout lòt kote tonbe sou Ayiti. Li di Bondye pral frape moun nan tout kategori nan peyi a. L ap frape pwofesè, l ap frape rektè, l ap frape direktè, l ap frape jij, l ap frape polisye, l ap frape avoka, l ap frape machann, l ap frape bandi, l ap chache frape oungan, l ap frape pastè, l ap frape pè, l ap frape manbo, l ap frape mason, l ap frape tout kalte moun k ap pratike move zak anndan peyi a. Gen moun li pral fè vè grennen sou yo e medikaman lopital p ap ka fè anyen pou yo. Gen moun li pral fè y ap mache konsa, pandan y ap mache, moun ap wè yo, moun ap kouri tèlman movèz odè ap kouvri yo, mouch ap kouvri yo. Anpil nan moun sa yo, se moun ki touye anpil moun, ki manje anpil moun, ki manje anpil pitit li. Kòlè l monte nan tèt li kounye an. Li di anpil moun ki mete ak sèvis sekrè etranje pou yo toupizi peyi Dayiti, yo pral mouri tou. Anpil etranje ki kite, ki lè yo te nan peyi yo, zafè yo pa t bon. Yo vini nan peyi a, yo rich, zafè yo mache. Y ap pase pèp ayisyen nan tenten, epi se nan dyab yo vini tou pou fè peyi a pi mal, l ap regle koze yo. Li di gen anpil lòt malè ke ki pa di la a ki pandye sou tèt pèp ayisyen. E men, ti kras moun ki fidèl, ki mache avè l, ki tande l, ki respekte kòmandman l yo, moun sa yo pral wè kouman l ap pran swen yo. Yo p ap menm konprann se wè y ap wè y ap viv, e se wè y ap wè benediksyon ap tonbe sou yo nan mitan moman ki gen tan k pral pase la. E li di, lè Bondye fin netwaye peyi sa a, li pral manyen anpil lòt gwo nasyon ki fè konplo pou kraze peyi Dayiti. Li di gen twòp moun, twòp malere, twòp ti piti, moun piti, twòp granmoun k ap kriye devan l, Alelouya! E yo mande l, Yes, the Lord emene God la hatemene kolia. Eria sute keperia kompera hatemene kolia. Aria sote keperia konte Lord. Yo mande li èske se pa li ki Bondye. Eria sute keperia konte Lord emene Jesus son love emene God. Yo mande li èske li pa sou twòn nan ankò. Èske li pa wè ke yo pa kapab sipòte ankò? Se li sèl ke yo genyen. Li di li tande sa. Li tande, li tande kri yo. Li tande kri yo. Li te bay 10 janvye te pase. Anpil lòt sikonstans te pase. Li te mande pou moun yo chanje lavi yo. Men moun yo vin pi kriminèl. Yo vin pi mechan. Yo vin pi bandi. Enben, l pral regle avèk koze yo. Li di l tande priyè moun ki jene yo. Li tande priyè moun ki priya mshite koria kemeria konte lodema. Ize koria sute kemeria konte lodema ne chize mania koria sute kemeria kama. Douze pe, alelouya. Ize love mene chide lodema. Li tande kri moun k ap jene yo. Men l ap frape kanmenm. Ayama sute keperia konte lodema. Si li pa frape mechan yo, si li pa frape yo nan tèt, yo p ap sispann paske yo pa bezwen Bondye. Yekemelia soute kepelia. Yo va konnen. Ize kemperia hatakamaria komelia. Yo va konnen se pa avèk fòs pa yo, se pa avèk pwisans pa yo peyi a te rache nan dan kolon yo, nan dan kolon yo. Eria sute keperia konte lode mene gode la hatemen. Eria sute keperia koria. Oria sonte keperia pou l te kreye nasyon sa. Elia kemelia komolia kamalia. Kote li di nasyon, réjouissez-vous avec mon peuple. Li di Ayiti pa ka rejwi avè l paske gen twòp soufrans. Gen twòp soufrans. Gen twòp mizè. Gen twòp povrete. Alò ke se youn nan peyi ki pi rich nan lemonn, kote plis lajan brase. San konte fòtin, san konte richès, san konte resous. Yekemeria sonte kepelia kamalia hote kemelia komo, elo kemelia Jesus son elode menegode la hate menegode. Lanj k ap dirije, alelouya, lame ki pou anvayi Ayiti a. Lanj sa a epe a deja kanpe, deja l brake sou Ayiti. Se pa yon ame terès ke l ap ye. Ahata kamalia sonte komoliad. E gen moun ki pral wè lanj nan gwo midi ap mache de kay an kay. Yo kemeli. E gen sèvitè ki kòmanse wè l deja ak sèvant. 12 kepelia, kòm lè yon gè fèt, ènmi pèdi batay, y ap deloje ènmi yo grenn pa grenn, y ap antre pran yo anba kabann tout kote yo kache. Lanj de l, Alelouya! L'armée des anges, l'armée céleste, l'armée divine, l ap kòmanse anndan legliz, l ap pase nan lòj mason, l ap pase nan peristil, l ap pase tout kote moun ap moke yo de pawòl Bondye, e nou pral wè kantite kadav ki pral gen nan peyi Dayiti. Letènèl pale, pran nòt, Ize love mene gode la hatemen. Ou di toutan gen pwofesi, gen pwofesi, gen pwofesi, wi gen pwofesi. Pou pa di w pa t tande. Yekemeria sunte kepelia. Se pou pa di ou pa t tande. Tout lajan, tout byen ou ranmase, tout krim ou fè yo. O kemeria. Etènèl di, gen manman k fè pwostitisyon pou yo fè pitit yo al lekòl. E lè timoun nan ta rive nan yon bagay pou l ta sèvi manman l, pafwa direktè lekòl la touye l, pafwa rektè a touye l, pafwa pwofesè touye l, yo pran zonbi l. Bagay sa yo monte devan l, li p ap sipòte bagay sa yo. L ap fè pèp ayisyen konnen se li k Bondye. L ap fè yo konnen sa. E y ap konnen se li k Bondye. Sa k te pase 10 janvye a, li pa ko anyen devan sa k pral pase. E l ap frape Ayiti zòn pa zòn, sektè pa sektè, kouch pa kouch nan popilasyon. Alò, Ize love mene God la hate mene koria kamalia sute kepelia konte lode mene God. Dize kemeria sute kepelia konte lode mene God la hate men. E konsa, Senyè a te vle, travay la kamalia kamalia fèt jodi a. Ou tande mesaj la, al li pasaj yo, tande l, retande l. Pase l bay tout Ayisyen kèlkeswa kote yo ye. Si gen etranje k ta vle tande l, tradui l pou yo si yo pa konn kreyòl. Izelove mekori yakama yasonte kepeli yakama. Kan Letènèl deside pale, aishite kepeli yakori yakama. Touzelove mene shide lòdemen, li pale ak chak pèp nan lang yo. Actes des Apôtres chapitre 2. Izekemeli yasute kepeli ya, 1 Corinthiens chapitre 14. Daikote la hate mene kori yakama. Elelelelelele shide love mene God. Alelouya. Kori yasute kepeli ya konte Lord. Pase mesaj la. Voye l toupatou pou tout moun tande. Sèvitè k ap fè travay sa li pa gen lajan pou voye pou yo pase l nan radyo. E ya kamalia sou tekepeli ya kantalahat. Men si yon stasyon radyo ta vle pase l, se t on benediksyon l ta ye pou li. Bouch an bouch, bouch a orèy, fè alia sonte kepeli ya voice sa, anrejistre stodam shide lodi e kepeli ya kama ya kori ya soute kemeli ya. Reyama soute kepeli ya konte lode mene kode la hate mene kori ya kama. Fè anrejistreman sa rive toupatou pou pa responsab la kote la hate mene kode ya hate men. Pale avèk moun k ap priye yo, di yo priye Bondye. Ou menm ki pa vle priye, ou menm ki pa vle konvèti, pwoblèm pa w. Syèl la tèlman pale w, ou pa ka di w pa t tande. Sèlman, sa k pral pase ann Ayiti a l ap terib. Sa k pral pase ann Ayiti a l ap terib. Sa k pral pase ann Ayiti a l ap terib. E Bondye pa ta vle sa pase konsa. Men lèzòm refize tande Bondye. Bondye pral rantre an jijman avèk Ayiti. E jijman kòmanse nan legliz. Li kòmanse deja. Anpil pastè pral mouri. Anpil predikatè pral mouri. Anpil da misyonè pral mouri. Anpil moun nan tout kategori nan sosyete ayisyèn nan, sou yon fòm ou sou yon lòt, ki tranpe nan move bagay ap mouri. E moun ki pa vle pran levanjil yo, y ap pase tou. Poukisa? Paske jijman Bondye a, l ap kòmanse. E Ayiti se youn nan pwen kote Letènèl ap frape an premye. Lò l fin frape Ayiti, l ap frape anpil lòt peyi. Poukisa? Jan w wè Ayiti piti la, se youn nan pi gran nasyon ki gen nan mond lan. Se pou sa Letènèl pral frape l an premye. Bondye beni w. Rete nan lapriyè. Kenbe fèm. Adore Bondye. Chanje konduit ou. Petèt Letènèl kapab fè gras. Aria souteke peria konte lòd. Eria kolia kama. E pandan m ap pale avè w la, m wè lanj lan. Olia souteke. Epe l pwente sou tè a. Aya komolia souteke melia konte lòd ebèn. Ize komolia sonteke pelia. M ava di mond sa adye. M ava di mond sa adye. Lè m a kite tè sa, m a chante ak zanj yo. M ava di mond sa adye. M ava di mond sa adye. She the Lord. Alelouya! M ava di mond sa adye. Alelouya! Lè m a kite tè sa, m a chante ak zanj yo. M ava di mond sa adye. Non sèvitè ki resevwa mesaj la, pa anyen. Kalite l pa anyen. Li se yon pechè ke Kris sove e ki deside fè volonte Bondye. Pa gen pèsonalite k ap fèt nan kesyon an. Non an p ap sèvi anyen si w konnen l. Sèlman lè w resevwa mesaj la, resevwa l kankou Rahab la pwostitiye te resevwa les 12 espions d'Israël. E fè mesaj la pase pou sove plis nanm pou Bondye, pou yo tande, pou yo repanti. Gras Bondye va kouwone w. Bon kouraj, ke Bondye nan mizèrikòd li, li sonje Ayiti.